Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non m se Evens Paul, nou konnen l deja. Donk, n ap kontinye videyo sa a brèf, brèf, brèf. E videyo sa a, se espesyalman pou w kapab pran lè anbasad la. Ou menm ki genyen pou al verifye dokiman timoun, menm lè w te fè demand pou madanm ou, pitit ou, manman w, papa w oubyen kèlkeswa moun, yo mande pou ale anbasad lan pou al verifye sètifika ak de nesans yo, ebyen, videyo sa a se pou ou. M ap montre w kòman w kapab fè l sou telefòn ou san okenn pwoblèm nan mwens ke 5 minit. E m ap montre w kisa ou dwe ekri avan 72 èdtan e konsil lan l ap reponn ou lè y ap voye randevou an ba ou pou yon moun kapab prezante nan randevou an. Si se pou la premyè fwa ou tonbe sou videyo sa, pa bliye pataje l avèk fanmi, zanmi, pou tout moun, tout kominote ayisyèn lan kapab jwenn enfòmasyon sila. E pou fè sa, w ap vini sèlman sou telefòn ou. Konsa, mezanmi, li trè fasil, nou p ap bezwen peye lajan pou fè l pou nou. E petèt, lajan ou pral depanse pou fè l lan, ou te kapab fè yon lòt bagay avè l. Ebyen, men kòman nou pral pataje konesans lan ansanm avèk ou. W ap nik vini sou telefòn ou, m konnen tout moun gen telefòn. Donk, w ap chèche ikono sa ki se ikono email. Ok, w ap antre sou li konsa. Lè w antre sou li, w ap vini la kote di redactar, w ap klike sou li konsa. Kote ki di para, w ap ekri consulado, w ap ekri, non, eskize, w ap ekri Puerto Príncipe. Puerto Príncipe, men la, men li, Puerto Príncipe. Ann re antre ankò. Para. Imedyatman w antre, w ap wè email pa w lan, li parèt an premyè pozisyon. Ok, n ap wè la, se email lan, se Puerto Príncipe a comercial consulado pwen gob pwen cl. W ap antre sou li konsa. Kote ki di Asunto, w ap vini la an lèt majiskil, w ap ekri reserva, reserva de hora. Ok. Reserva, eskize, reserva. Ok, reserva de hora. Pa gen pwoblèm. Reserva de hora. Ok. Men li pi bon pou nou ekri l an majiskil. Ok, kont mwen vrèman prese. Donk pou m kapab montre nou, paske aplikasyon sa a, li pa pran anpil tan. Donk mwen fè l konsa. W ap vini kote ki di escribe un correo. Anba, w ap ekri sa. M ap mete l la pou ou. W ap wè kisa w dwe ekri. Men la. Ok, w ap ekri tout sa. Pa egzanp, la, kisa li di? La di, Señor, saludo, señor consulado chileno en Puerto Príncipe. Mi nombre es Evans Paul. Mwen mete non m, RUT, tal, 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 tal. Para extranjero, ki vle di RUT chileno para extranjero. E la yo di, mwen di, pli ba, El motivo de escribirle a usted es lo siguiente. Hice una postulación de visa reunificación familiar para mi hijo Pierre Samuel, ki vle di mwen envante yon non. Ok? La cual, eskize, ban mwen ranje sa pou nou. La cual, ok? La cual me notificaron que vaya a presentarle, a presentar, eskize, ok? A presentar el certificado de nacimiento del niño para fines de revisión. Razón por la cual les pido a ustedes que me conceda una hora de atención y quiero y quien, eskize, la m ap ranje sa pou nou, n ap kapab wè l, y quien, ok, y quien presentará será la, será el señor Pierre Robinson, ki vle di sa se moun ki pral reprezante a, fòk ou ekri non moun ki pral prezante a. Donk, pli ba la ou kapab ekri, gracias, espero sus respuesta. Punto. Epi ou fini. Pwen final. Donk, ou voye l ale. La a, w ap rete tann pou yo voye lè an ba ou pou moun nan kapab al prezante. Kibò w ap voye l ale? W ap gade anlè la a, w ap vini la. Ok? W ap vini la, men la, la. W ap voye l ale. Ok? Men la, m ap make l ankò, la. Kote li di, wè, lè m klike sou li, li di enviar. Ou klike la, ou voye l ale. Donk, pou nou fè demand lè an, mezanmi, li pa plis ke sa. Avèk email sa ou voye, ebyen, w ap kapab jwenn lè an. Pou yon moun kapab al prezante nan mwens ke 72 èdtan, imigrasyon ap voye lè sa ba ou, ki se konsil Chili an Ayiti an, ebyen, yon moun pral prezante. Nan ka sa a, nou pral sispann peye konbyen mil dola pou yon moun kapab al prezante dokiman sa a pou nou an Ayiti. Ki vle di, sa fini. E mwen pral fè yon lòt videyo tou kote ke m pral montre nou kòman n kapab fè l tou, se pa sèlman sou selilè, men tou nou kapab fè l sou yon laptop. Mezanmi, li trè fasil pou fè pwosesis sa, ou p ap bezwen yon moun pou fè l pou ou, ou menm sou telefòn ou, ou kapab fè l. Tout moun kapab fè l an jeneral. Pa gen yon moun ki pa kab fè sa paske li vrèman fasil, ok. Pa bliye, mwen deja te gen mesaj lan kopye pou m te kapab fè pi vit. Men, m ap repran l ankò, pa bliye lè w antre sou email ou, ok, lè w antre sou email ou, tout moun konnen ikon sa ki se yon, lè w antre sou email ou, al verifye, ou antre konsa, epi ou gade la, men la, ou wè kote di redactar, ou antre sou li konsa, ok, lè w antre sou li, li di w para. Pou ki moun w ap voye email lan, ebyen lè sa a ou pral ekri Puerto Príncipe, men la, ekri Puerto Príncipe, pwen, a komèsyal, Puerto Príncipe, a komèsyal, pwen gov, pwen CL. Mwen menm mwen deja gen l, se sa k fè lè m ekri Puerto Príncipe li deja monte, men nan ka pa w lan w ap ekri l nòmalman. Ok, apre sa sou Asunto, pa bliye Asunto, w ap ekri la, reserva. La, de hora, ok? Reserva de hora. Kote ki di escribe un correo, se lè sa a, ou pral ekri la, se saludo, saludo, señores consulado, ok? M panse anpil moun deja konn kisa pou yo ekri, alò m pa di pou nou ekri l menm jan avè m, men mwen ban nou plizoumwen kòman nou kapab fè l, ok? E w ap ekri señores consulado, mi nombre. Pa bliye fòk nou toujou prezante nou avan, mi nombre es. Ok, non toujou an majiskil, ok? Mi nombre es Paul, eskize, es Paul Evans, ok? E la pa bliye w ap ekri mi nombre es Paul Evans con cédula chilena para extranjero. RUT nimewo a, w ap ekri l la. 12, egzanp. Tirè 7, egzanp. Sa se egzanp lan ke m ba ou. Epi pli ba w ap ekri el motivo, el motivo. El motivo, excusez, motivo de escribirle es lo siguiente. Ay, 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 siguiente. Es lo siguiente. Hice una postulación, ok, de visa, de visa, oubyen de visa reunificación para mi hija, Pierre, Pierre, pa egzanp, Guerline. Ok? Sa se egzanp lan mwen bay. Donk, e kòman nou kapab ekri l. M panse sa li vrèman fasil. Donk, nou wè aplikasyon an deja konekte. Ebyen, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. E pa bliye pataje videyo sa pou fanmi, zanmi, pou tout moun kapab jwenn enfòmasyon sa. E nou mèt rete tann lòt videyo an, l ap vini trè byento.